Men sa k ap pase la. M ap mete l. Men sa k ap pase la. Se tankou tè k ap vire mò a. Mò a vini gen move sant. Yo nan ka CML, nou reprann prezan depi maten, depi a 8 è. Kounye a nou la, men sèkèy la. Sa yo bon. Men ni. Yo ap ba nou mò a. Men nou. Men nou. Mò a. Gen move odè. Si n ap gade, menm pale m pa ka pale. Tèlman sant la degaje. Sant la ekstrèmeman difisil. Men nou, tout frè yo ap mete men. Paske Ronaldy France pa t yon vagabon. Ronaldy France pa t yon volè. Ronaldy France pa t gen kòb Petro Caribe nan men l. Li pa t yon dilapidatè. Men nou. Yon konba ret yon konba. Epi nan men m ap avanse. Deja languè fòk nou batay. Epi pèsonn pa pèdi. Yon konba, yon konba ret yon konba. Men ni, jan n tande l la, kounye a la, mò a ap antre anndan legliz la pou kounye a la, nan legliz, legliz lafwa apostolik ki bò Relax Band, tout djed yo, tout frè yo ap bay frè a yon dènye omaj paske Ronaldy France se moun ki pa t ka pale yo, pou yo l t ap pale, nou pa ka pral pè paske Ronaldy France pa t yon vòlè. Men nou. Pa bliye, pa bliye. Se chèz, kot chèz? Chèz pou n pote. Mèsi bokou. Mèsi si se bon bagay. Mèsi si Sa k ap pase la? Sant la gen move sant, ou konnen. Travay la, fòk nou fè travay la. E travay popilè a, travay pèp la. Nou pa ka pral fè. Paske KCML, e pa premye fwa KCML ap viktim. Nou sonje 18 novanm 2020, kote yon machin bòy te antre sou kamarad Jacques Jérôme, manm KCML. Twòp pou tè! Twòp pou tè! Ta renmen w di de mo. Enben, de mo m ap di nan non pèp a, nan non Prèch, nan non Grenadye Joseph, nan non Mòp, m ap di tout moun kenbe la, chofè, komite chofè moto. KCML. KCML, kenbe la, e m ap di 95. Mèsi, w ap mennen. Ay, w ap mennen, pa kenn w ap mennen. Men kounye a nou mete rèl nan enpasib la. Mete rèl nan zòn nan. Ou mete rèl nan premye sikonskripsyon an. Rèl nan premye sikonskripsyon an. Chabanel fè travay li. Kominote a fè travay li jounen jodi a men ni. Nou sot pran la nan yon tou. Men manman, se jan n tande l la, men manman. Oh Bondye! Nou pa bouke di 95 mèsi. Wi, nou pa bouke di 95 mèsi. O gran jamè nou pa bouke di mèsi. E fanmi yo, nou pa ka pral fè. Madam, èske w vle di de mo? Pran fòs. Wi, kijan wa yo ye anndan legliz la?